Ok, bonjou, bonswa le monde. Jodi a nan ti videyo sa, nou pral montre w kòman pou verifye dat ekspirasyon plan nou fè sou MyDigicel yo, sa vle di kilè plan ap fini. Nou pral montre w kòman w ka fè sa byen rapid. Ok, n ap ouvri aplikasyon MyDigicel la, nou pral nan My Active Plans, epi n ap wè dat plan. Men gen yon lòt pwosesis ankò ki se lè nou klike sou Full Menu MyDigicel la, epi nou desann anba, nou klike. Ok, ann al ladann. Fò m montre nou sa m ap di nou an. N ap restore. Nou wè yo active plan la. Nou pral klike sou Show All. L ap di nou men ki plan nou gen. Ebyen fòk nou wè sa k ap fèt la byen. Ok. Nou wè la, nou pral klike sou Show All. Nou ka wè l pran yon ti tan, se paske entènèt lan yon ti jan lan. Paske nou konnen gen lè l rive entènèt Digicel lan. E si w fèk vin sou chanèl sa, pa bliye abòne chanèl la jis pou pa rate youn nan videyo ke n ap poste sou chanèl la, paske kou a deja kòmanse pou kòmansman ane sa. Mèsi, babay, tchaw tchaw, yon lòt fwa nan yon lòt videyo. N ap.